Lide a rive sou mwen vrè wi menn. M pa gon goud. M pa ka moute, m pa ka desann. Anplis tou menn, avè m fòk m fefe wi. Se wè kou a wi. Se wè kou a. Antouka, m ap jere bagay yo. Tout kote misye pale, m ap manje misye. Klè! Mesye! Avè gon bagay ki rive m mesye. Pa gen nèg ki senp nan peyi an mesye. Ti Badlewe mesye, ti Badlewe avanyè la. Mwen a Badlewe nou fèt ansanm wi. M te pi gran ke Badlewe. Si Badlewe gon 25 an. M pi gran pase l wi, m ka gon 22 zan wi. M pi gran ke Badlewe lontan sa. Kounya pou ti Badlewe gen mouchwa, l ap rale sou mwen. O, o, ti piti an ba l sot bay. Ki sot bay la papa Bondye? Wi. Antouka papa, si m wè jan bagay la ap dewoule la papa, mwen de pa ka gen kòb. Men m pa gen chwa tou non. Depi misye vle entegre m, m pa ka ale papa. Men m pa pral vin mouri pòv pou moun nan papa. Pito m mouri jèn m gen kòb papa. O! Zanmi, m sezi lè misye rale mouchwa wi. Bagay sa yo tou, bagay sa yo m pa kwè ladan yo tou. Bagay fim misye ap fè. Antouka, kòm misye te gentan pale avè m, e baz mwen li ye, m ap toujou, m p ap twò ret sou misye. M p ap twò ret sou misye non. M ap tcheke misye kanmenm. Anba, m ap pran misye anba. Ay, nèg la konn m ap tcheke, m ap desann kanmenm. A zanmi ti pale misye, yo di m sa, yo di misye pale anpil. Antoulèka, m ta kot misye anba a wi menn. M tande la, li ka vin kote an, piti ki renmen banm baz anpil. Ann tande la pito. Kèt mesye, gad lè misye poko vin la mesye. Ah, m genlè bra li menn. Piti te fè midi misye gentan vin la wi menn. Frè m, frè m, monchè, depi maten m konn w ap vin la menn. Di la kala m pa t ap fè anyen menn, boze menn. Ah, sa pase menn. A pa mwen, ah, monchè. Ba yo di papa. Ba yo di menn. Papa, avan yè tou menn. Ok, sa fèt nan kay mwen, nan kay mwen, apa. Non, avan w fè m fistre, avan w rale mouchwa sou mwen menn. Enben, konsa bagay la ye menn. Ou rale mwen, pa konsa bagay la ye monchè. Si m se yon nèg ki pa t gen sekrè, m gen sekrè, si m pa t gen sekrè. Hein? La, m te pral pale w mal, m te ka rete la, m rete m pale w mal. Non, m t ap manje w monchè. Klè. Wi, m t ap pase w wi. Ah, e pa kesyon pase, e patnè m. Ou pa ka fè m pè tou non. Ou pa ka fè m pè. Ou pa ka fè m pè? Non, pou sa m pral fè w la. M ba w garanti a di yon moun sa pou wè sa p ap pase. Kounya la, e pa aprè demen ki gede a? Wi menn. Oh oh, ou tou pase wi menn. Bon m pa gon goud lan menm non. Sa m t ap di talè a la wi menn. M pa gon goud non menn. Ebyen sa w panse? Men m pa gen pwoblèm non mwen, depi w ap ban m kòb m ap entegre nan metye a avè w wi. Non depi w fè sa kounya la, ban m tou ba w mouchwa menn, jere sa. Pou kèl non menn? E pa w pè djab ah, pou kèl bagay la monchè ah. Sa w pè la menn? Ou bezwen entegre nan metye a menn? Tou kenbe l nan men w. M bezwen entegre men e pa konsa ou tou ban m mouchwa. Tou nan men w wi. Non non, m ap gen mouchwa pa m oh. Oh, pa fè sa. M ap gen mouchwa pa m. Sa w pè la? Sa w panse si m bay patnè anba? M gen yon nèg pou m bay wi. Patnè gwo, gwo patnè anba. Mwen pa mande mastòk. Mastòk wi, mastòk. Li gwo, li gen ti dread. Se lèd. Wi. Ah! E misye? Wi. N ap pase l. Sa p pase. Ban m koulwa misye vin nan ap jwe bay yo. Se yon bon nèg li ye tou papa. Misye se yon bon nèg men. Bon nou pa gen kòb, nou pa gen kòb. Misye zanmi w li ye? Mastòk pa zanmi m monchè. Bon m pa konn kay Mastòk, m pa konn. Misye pa zanmi w non papa. E wè m konn wè Mastòk, Mastòk pa zanmi m. M al zanmi a Mastòk. Antouka papa, kilè m tcheke w pou n ka jere sa? Demen maten, midi, tout bagay klè. A midi w ap tou ban m mouchwa? Oh, m tou ba w tout bagay, m tou pase nèg la menn. Epi kòb nan men nou, nan aswè pou n al trip. Ok, m te sot anba, ban m moute lakay la, m ap fè yon wi kay matant mwen an epi n ap pale. Pa gen pwoblèm, nou menm la wi menn. Ou la, n ap pale wi. Ah, pa ban m manti non aba. Non, piga w al pale afè m non aba. Oh. Ou pa ka lage pou mwen li mwen pa, ah monchè, ah ou pran pou ti koze. Ou di m si m pale w ap pase m. Pase. M ap pale, m ale. Ebyen ok, jere sa tande apa. N ap jere sa, n ap jere sa. Alèz. Ok, ok frè m. Alèz. Mastòk, mastòk, mastòk. Mastòk. Sa w fè pa bagay ou menm? Ou konnen patnè m ou ye, frè m ou ye, sa ke menm m toujou, e big patnè m ou ye, frè m ou ye, frè m ou ye, men. Yo, m renmen w anpil, men. Depi ta yon nèg ta chwazi fè w mal, fò l fè m mal anvan, wi, men. Fò l ta fè m mal anvan, gade ki jan m parèt la, fè manke pike, ou gentan di m, ou gentan di m, atansyon pou fè. Gade zanmi m, pa met sa nan lespri w. Afè nèg ap fè m mal la. Kòman? Pa mete l nan lespri w. Yon nèg pa ka oze fè m mal. Paske yon nèg wo grade tankou m, yon nèg pa ka oze fè m mal. Pa di m ou lougawou, ou djab tou non. M pa djab, men yon nèg pa ka fè m mal. Tande zanmi m. Enben, gon nouvèl nan zòn nan la wi. Ki nouvèl li la? Bad Lewi, Bad Lewi. Ki Bad Lewi sa? Patnè wouj ki ret nan lakou anba a. Ah, ok, ti cheve trese a? Wi, sa k fè ti bagay la. Yo di misye gwo demon li ye. Fò w sou avè l wi. Bon, avan, monchè, si m pa gen fòs nan mwen, m pa gen grenn nan mwen, m pa zaboka, monchè, misye pran m, monchè. Wi, misye pran m, monchè. M chita sou kamyonèt la, anlè a, misye. Te kwè misye rale mouchwa sou mwen kareman. Souke mouchwa sou mwen. Kòman rale mouchwa sou mwen? Piti misye ka dòmi? Wi! Lè misye souke mouchwa, m vini pou m transfòme, monchè. Gade. Sa m ap di, monchè. M pase men, gade, m pase men. Wi, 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 men misye fè m konnen nan moman la. Nan jou la, ou konnen gede a prèske rive. Li gon moun li pral bay paske li bezwen kòb. Ah, papa. Men li di m pa di sa. Gon moun li pral bay. Mwen menm kote.